Jan w ye la, frè m? Mwen anfòm wi, e ou menm? Ah, poze, ou konnen men, nèg trankil men, nèg ap pran ti van fre, men sa k pase? Ebyen ou konnen Ayiti, nou la, nou pe swiv. Se sa l ye, baz. Hein, ou sou konnen yon bagay m rele w pou m di w la wi. Ye, mèt pale, m ap tande w wi men. Mèt pale, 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 pale cho, pale cho, pale cho. Wi, pandan m chita lakay la, m kanpe, m chita. Kounya la epi Gisèle voye yon mesaj ban mwen, li di, di fanmi w lòt bò dlo voye lajan pou ou, voye minit sou telefòn ou. Kounya la, kòm e ou m genyen lòt bò, m rele w, m di w sa. Oh, Gisèle? E wi, e sa li di m sa. Eh, pa gen cho non frè, m ap jere sa monchè, ou konnen e kouzen m ye, e frè m ye ba sa yo men. Nenpòt sa w bezwen m ap jere w li men. Sa pa anyen men. Dayè men tou deja gen plan sou telefòn nan ba sa yo men. Bon bagay kouzen, bon bagay, bon bagay so much. Yo frè m, I got you frè m, I got you man. Aprè fin pale la baz, m ap toujou byen rapid men. Right away. Kas anglè a, right away. Ah, I got you, got you too. By the way, by the way. Ou konnen w speak tou wi man, ou konnen w speak tou man. Bon ou konn anglè, anglè mawon genyen baz. Eh papa, m ale papa, m ale papa, m ale man, m ale papa, ou pa vin kole avèk anglè, anglè mawon, mawon ou la papa. M ale papa, e m ap toujou jere sa pou ou man. Enben oke kouzen, san danje. M ap tann ou. Enben oke. Yes. Enben e sa, e Digicel di m fanmi. E li m gen lòt bò dlo. M di l sa. M di l sa, e sa l di m. Aprè, ban m tann li gen oh, oh! Misye rapid, kilè l gentan voye l la? Ah! M ap tranble yo. M ap pran lòt fwa. Oh! Men voye mesaj la ankò, ban m rele l ankò. Fanm lòt bò dlo voye. Ok. Apèl ankò wi. Oh! M fèk jere misye la rele m ankò. Li pa jwenn kòb la minit lan. M fèk jere misye la pa rele m ankò. M fèk jere misye. Yo ki la frè m? M jere bagay la wi men ou pa jwenn li? Wi m te jwenn li wi, men m poko al pran l. Kounya la m rele w ankò pase pou ka voye ankò. Pase Digicel redi m menm bagay la, li di m konsa di fanmi w ki lòt bò dlo voye lajan pou ou, voye minit sou telefòn pou ou ankò wi. Nan dezyèm fwa a wi men. Menm nan kouzen ou konn kòman konpayi sa yo dwòl depi yo di w yon bagay fò w fè l wi sinon m ka pèdi sim nan. Oh oh Men ok men, m ap jere sa pou ou men. So, yo mande w sa yon premye fwa kounye a yo mande w yon dezyèm fwa ankò. Men ok, m ap jere sa pou ou men. M ap jere sa pou ou men. Eh ok kouzen pa m, mon love, mon love kouzen. Ok, m ap kite w fè pil tonton epi m ka al dèyè. Pa nan koze mesye, m fèk voye yon bagay pou mesye la. Digicel sa yon pwoblèm lap bay, yon pwoblèm li ye men sou non e kòb moun lap vle manje men. M pa jere sa pou ou kounya la men. Ou te fè m te gen app la, m te gen app la sou telefòn nan, paske si m pat genyen l, m tap oblije ale nan store a la m fè l pou misye ba sa. Gras a Dye m se yon nèg ki entèlijan. Kounya la weekend mwen la bon, la sire, li an gwo bout tonton. Kounya la misye gentan voye de mwen, voye 50 dola an premye fwa, voye 40 dola. Lè m chanje yo ap ban m pakèt kòb wi, pral, m pral byen vire nèt. Byen vire telefòn pou m bay tout moun la wi. Oh, Gisèle ankò. Di fanmi w lòt bò dlo mete minit pou ou. Di voye lajan. Ok, bon, m rele l ankò, men yo voye menm mesaj la. Ay, ay, ay. Pran l, pran l, pran l, pran l. Ooh, mezanmi, gad yon chalè. Gad yon chalè, mesye. Se pa chalè Miami, se pa chalè Ayiti w li ye. Mete gou se kaka sa sou mwen mesye. Fè m swe men. Oh. Telefòn. Jije m ankò wi. Sa nou bezwen la? Alo kouzen. Kouzen, woy, jodi a e jou chans mwen. Pa, yo, Gisèle revoye mesaj la ankò wi. Li di m pou m di fanmi m lòt bò dlo voye minit mwen mete lajan, voye lajan mwen tou. Sa w di m la? Twazyèm fwa a mande w sa ankò wi men. Wi, twazyèm fwa ou mande l wi. Yo mande l. E konpayi sa yo trè estrik wi kouzen. Lanmèd pou ou ok. Se bwase w ap bwase m. Lanmèd pou ou ok. E m regrèt m te voye pou ou e pou fwa dezyèm fwa pa sa. Men non kouzen ou pa ka fè sa. E Digicel ki di bagay la fòk ou fè sa l di a. Kounya la si m pèdi sim nan.